Twa senbol, tout gen devi, tout manbo, tout wongan, tout lakou, tout demanbre, tout bitasyon. Nan non Bondye ki kwè sèl tè, sèl polovigè ki fè syèl la avèk tè a, m wete chapo m pou m di chak grenn moun Twa Senbo. Chak grenn sèvitè, chak grenn kwayan, chak grenn manbo, chak grenn moun k ap swiv emisyon Son Lanbi a, m di Kwa Senbo. Pa bliye non pa mwen se Samba Pekenn ki vini avèk emisyon Son Lanbi a pou nou. Jodi a nou genyen pou nou pale de gede, kisa gede ye, kisa gede manje, ki kote gede a li soti. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen touswit apre sa. Samba Pekenn, Son Lanbi a. Kwa Senbo, nou retounen avèk Samba Pekenn pou emisyon Son Lanbi a. M ap di nou byenveni, si w poko abòne avèk chèn mwen an, ou kapab fè sa touswit. Ok, an nou antre nan sijè nou an pou jodi a touswit. Jodi a nou gen pou n pale, pou n di kisa gede ye, ki kote gede pran nesans li, e kisa gede manje. An nou pran ki kote gede a sòti, kote l pran nesans li. Gede a pran nesans li nan peyi Ejip. Se te yon papa ki te genyen de pitit gason. Te gen youn nan pitit gason yo ki te gen plis lanmou, plis sajès, men lòt la, li te awogan anpil. Anben, sa te gen plis sajès la, e li menm ki te sòti avèk pifò byen yo. E sa ki pa t gen lanmou, ki te awogan, li te sòti avèk pi piti byen. Ebyen, te gen yon diskisyon ki te pete antre de pitit gason sa yo, e sa ki te awogan vin arive touye sa ki te gen sajès la. Sa ki te gen sajès la te gen yon fanm ki, apre lanmò l, yo rele l Grann Brijit. E frè ki te awogan, ki touye sa ki te gen sajès la, oke, apre lanmò l, li vin tounen bawon kriminèl. E sa k te touye frè a, apre lanmò l, yo vin tounen bawon sanmdi. Sa vle di, Gede a pran nesans li nan peyi Ejip. Ann wè ki sa ki Gede. Gede a se moun ki mouri. Depi w wè lavi, ou wè lanmò. Depi w wè lanmò, ou wè lavi. Se lavi ki bay nesans a lanmò. Lavi bay 100% manti. Lavi di w fòk ou gen machin, fòk ou gen kay, fòk ou gen avyon, elikoptè, fòk ou gen tout bagay sa yo. Men lanmò, li pa ba w manti. Lanmò, lè l ap pase lakay ou, se pase li pase, li pran w. Moun pa konn manke mouri, moun konn mouri. Moun pa konn manke mouri. Pa gen moun ki manke mouri. Ou pa mouri, lè w la potko rive. Men imedyatman ke lè w la rive a, pa gen manke mouri la. W ap mouri. Ann wè Gede nan simetyè. Simetyè a se yon kote ke nou menm vivan, nou konstwi pou chak grenn moun ki mouri a. Pou y al repoze yo anpè. Nou menm vodouyizan, nou menm ki nan vodou a, nou menm nou pa mouri. Nou janbe rivyè nou. Sa vle di nou travèse, n al viv ankò. N al kontinye misyon nou. Gede a, se li menm ki pi pwòch vivan yo. Se li menm ki konn tout sa t ap pase kay yon vivan. E sa fè lè yon gede vini anba yon peristil, li rakonte prezan w, pase w e fiti w. Souvan fwa nou di gede tripotay, gede pa tripotay. Si l te tripotay, li pa t ap pale sa l pa wè. Gede pale sa li wè. Gede pa tripotay. Gede a, li gon chèf. Chèf gede a, li rele Wonsou Kensou Mazaka Lakwa. Chèf gede a rele Wonsou Kensou Mazaka Lakwa. E lè w wè gede, ou wè zonbi, ou wè nanm. E zonbi a tou, li gon chèf ki rele Jan Zonbi. Ou jwenn plizyè tip de gede. Ou jwenn Gen de nibo, gen de ti pete. Ok? Tout sa yo se gede ki rete anndan simetyè a, trase fouye. Lè w mouri, se gede sa t ap vin trase tou la. Se gede sa t ap vin fouye tou a pou yo mete w anndan simetyè a. E sa k fè yo rele l trase fouye. Nou jwenn yon lòt gede ki rele gede ti pete. Gede ti pete a, se lè w mouri. Se lè w nan kav la, lè w pral pete, gede ti pete a montre w kòman w pral pete. Gede sa lè l vini se pete l pete. Ou jwenn gede nibo, se li menm ki gen plis sòlda, se li menm ki gen plis moun anba peristil la. Yo rele l souvan anba peristil yon wangan oubyen yon manbo. Gede nibo. E sa k fè yo di, Gede nibo, imanonse, imanonse a se o agoe. Gede nibo, imanonse, imanonse a se o agoe. Imanonse gede nibo, imanonse. Imanonse gede nibo, imanonse. Gede nibo, imanonse. Imanonse a se o agoe. Sa vle di m ap anonse gede a pou vin manje. Pou gede a vin danse nan tèt mwen. Pou gede a tou vin danse nan tèt moun ki vin nan sèvis lwa lakay mwen an. E sa fè ke nou voye gede nibo imanonse. Aprè sa nou vin voye yon chante pou Grann Brijit avan nou antre nan gede a. Nou di, Grann Brijit manman o m te wè sa. Èske w pa wè alantou kay la genyen dife? Mwen pote dlo pou m touye dife. Mwen pote dlo pou m etenn dife a. Lapli pa tonbe ou pa wè tè a glise. La nou vin mande manman Brijit pasaj. Nou pote dlo pou n touye yon dife nan peyi nou. Nou pote dlo pou n touye dife nan lemonn. Lapli pa tonbe, tè a glise. Wi lapli pa tonbe, tè a glise. Ou pa ka menm desann al Petyonvil. Pou w desann al Petyonvil, w ap di lwa yo pa kite anyen rive m. Paske depi nèg yo kwaze avè w, y ap met bal nan mouda w, y ap kidnape w. Se pa pi bon w pi bon ke moun y ap kidnape w la. Men se paske w gen yon lwa. Se paske w mache sou prensip lwa w la. E pa pi bon w pi bon ke moun k ap pran bal yo non. E paske lwa w yo ap siveye w wi. Lè lwa yo di w fè A ou fè A. An nou rantre touswit nan kisa gede manje. Gen nan lakou, gede manje bèf. Gen nan lakou, gede manje kochon. Li manje kòk, li manje kabrit. Gen nan lakou tou, gede a se ti aran sèl li, li konnen. Gede manje patat boukannen, bannann boukannen. Ok. Li manje yanm boukannen, li manje kasav, li manje pen. E sa yo gede manje. Ann wè kisa gede bwè. Gede bwè kleren masere nan kenèp. Gede bwè piman. Gede bwè kola blan ou kola wouj. Sa selon de lakou a. Gede a bwè kleren tou. Ok. Men atansyon, se pa tout gede. Lè l vini, ou lonje yon boutèy piman ba li. Se dènye fwa w ap wè gede sa. Gen de gede ki pa sèvi a piman. An nou wè, lè gede a ap benyen a piman, kisa ki retire chalè piman sou gede a? Sa ki retire chalè sou gede a, ki se poud blanch lan. Lè gede a pase poud blanch lan nan figi l, li retire chalè piman an. Kounye a la gede a vin frèch. An gwo, se sa ki gede. Pa bliye ke Samba Pekin fè emisyon chak jou. Pa bliye tou Samba Pekin ekri yon liv ki rele Son Lanbi Lapriyè Djò. Ou menm ki ta renmen konn lapriyè djò a, ou menm ki ta renmen konnen tout priyè a, lè w ap fè yon sèvis lwa, pou pa rele Samba Pekin, vin fè lapriyè djò a pou mwen. Anben pou pa fè sa, achte liv mwen an. Liv la pa chè. Liv la se sèlman 1000 goud. 1000 goud. Ou menm ki ta renmen achte liv sa. Ekri mwen sou WhatsApp kounya la. Sou 43, eskize mwen, se 44 75 28 43. Oubyen rele mwen sou 31 56 20 80. Nou pral jwenn pesonn ki pral, n ap salye pesonn. N ap salye gran lakou nou ki se lakou Eskava. Se lakou papa m, se lakou manman m. M ap salye nou an gwo, an jeneral, tout gede vi yo, tout wongan, tout manbo, tout lakou, tout bitasyon. Mwen di nou, kwa senbo, kwa senbo, kwa senbo.